Wout Gran Sid la pral ouvri 100 kout zam. Make sa, pa enmède m kite sa. Ou di l deja sa pa fèt wi, pa enmède m. Enben, li pa ko ouvri. Tande, li poko ouvri. Gen moun ki konprann se kout zam agoch, kout zam adwat. Non, pa gen bagay konsa. Tout bagay deja an plas. Lè. Di bagay la klè, èske nou negosye avè yo? Gen de bagay m poko ka di kounya la. Paske si m di sa l ap deranje yon bann moun. Men wout la ap ouvri 100 kout zam. Pap gen kout zam. Èske se negosyasyon oubyen mèt yo mande yo repliye? E pa kesyon, bon, e pa, ban m di w, lè w di mèt, efektivman, ke l te pouvwa, ke l te gwoup ame, tout moun nan peyi a gen yon sèl mèt, li rele kominote entènasyonal la. Depi kominote entènasyonal la di ou menm, poze w, ou menm, m pa la avè w wi, se fini. Enben, wout la pral ouvri 100 kout zam. Petèt ou kapab wè gen gwo cha, gwo bagay, men pa cha, pa gen gwo cha ki pral oblije. Non, se pa sa ki pral rann wout la ouvri. Tou senpleman, wout la pral ouvri, mwen di w, wout Gran Sid la pral ouvri 100 kout zam. P ap gen kout zam la. E pa kesyon si m ap toujou la. Bandi yo. Non, kounye a la, CNDDE la kanpe. Sa k pou remèt zam, sa, si w vle remèt zam, y ap pran l, si w pa vle remèt zam, w ap mouri. E konsa sa ye. Ou pa vle remèt zam, w ap mouri. Men, si w leve w al fè rebelyon, pa egzanp, se menm jan papa pale ansanm avè w. Si w pa tande papa w, enben, malè ka rive w, e fini. Ou raple w yon sèl fwa nan vi w bandi remèt zam nan peyi sa a? Non, fwa sa a, fwa sa a gen anpil moun k ap remèt zam. Ou mèt kwè m si w vle. Gen anpil espwa. Ebyen pati politik. Espwa demokratik. Non, nou pa fòseman. Depi pèp la jwenn, se pèp la m bezwen jwenn. Depi wout Gran Sid ouvri, wout Gran Nò ouvri, wout Kwadèboukè, tout moun tounen lakay yo. Pèp Solino tounen lakay yo, pèp Kafoufèy tounen lakay yo, m pa bezwen jwenn anyen nan gouvènman non. Fon ti tann nou pou nan. Èske se negosyasyon k koz yon gwo bandi poko janm ka tonbe? Se pa kesyon negosyasyon, te gen konfli anvan, te gen divèjans o nivo de konsèy prezidansyèl la. Ebyen fon ti tann, jounen jodi a pouvwa nèt nan men PM Alix Didier Fils-Aimé. Oh fò m bliye di sa wi, PM lan pat ko PM. Se 7 fevriye 2026, manda l kòmanse 7 fevriye 2026. Kesyon w te tande PM Alix Didier Fils-Aimé te sou konsèy prezidansyèl la, lè l te sou Konsèy prezidansyèl la e nèg sa yo ki tap fè afè pa yo. Yo te anpeche PM Alix Didier Fils-Aimé fè travay li. Se kounye a la PM Alix Didier Fils-Aimé pran pouvwa 7 fevriye 2026. Kilè lap fini? Lap fini pandan ke lap met sekirite epi li gade li wè li fin fè eleksyon li tou remèt pouvwa. Sa vle di se konsèy elektoral pwovizwa pou ki bay kalandriye l pou ki PM lan pa konnen kilè l la. Se konsèy elektoral pwovizwa kap bay kalandriye l. Pou di men kilè eleksyon ap fèt, men kilè pou pouvwa rive. N ap kontinye pèdi tan nan kondisyon sa a? Pa gen afè pèdi tan, men konsèy elektoral pwovizwa se li menm k ap fè etid, se li k ap fè tout bagay. Èske w konprann sa m ap di w la? Donk, PM lan pa mèt tèt li. Tou senpleman, imedyatman yo di nou men kalandriye nou pou nou òganize eleksyon. Men se pouvwa sa, se pouvwa pa nou. N ap pale pou li, n ap pale pou pèp la, n ap veye pou pèp la. Il suffit que yo pa ta respekte volonte pèp la, chwa pèp la, nou menm n ap kanpe. Men pou le moman la, nou bay benefis di dout avèk PM Alexis Didier Fils-Aimé pou n ale vè lè eleksyon. Jodi a la, m prezan la nan Konsèy Elektoral Pwovizwa a, se kote nou vin enskri pati politik Eskwad Demokratik kòm pati politik ki pral nan eleksyon. E lè nou di nou pral nan eleksyon, se pa nan eleksyon nou prale tankou m ta di w se pou depite, pou azèk, kazèk. Non! N ap genyen kandida pou prezidan nan eleksyon sa k pral fèt la. N ap gen kandida pou senatè. N ap gen nan tout peyi a, tout peyi a pati politik Eskwad Demokratik ap reprezante. Men, m ap pwofite pou m di avèk Konsèy Elektoral Pwovizwa a, e lè m pale de Konsèy Elektoral Pwovizwa, Nèg konsèy e nèg konsèy prezidansyèl la se sèl sa nou kapab remèsye konsèy prezidansyèl la se sèl konsèy elektoral pwovizwa sa li mete yon seri moun ki kredib tout moun wè k nan konsèy elektoral pwovizwa se yon seri moun ki onèt kredib ke sosyete a fè konfyans e se yo k ap òganize eleksyon e sa k fè nou kapab di se yon se te yon bon chwa mete moun sa yo la n ap di pati politik Eskwad Demokratik pral nan eleksyon. Kenbe, la se, se kòdonatè jeneral adjwen pati a, ki se Mèt Bijou Frisner. Mezanmi, pati a pral nan eleksyon, ebyen, gen yon seri pati politik ki pa janm peye patant, ki pa janm peye DGI. Nou menm sa nou fè, nou peye 100 mil goud, men patant nou. Sa vle di nou menm nou pa vin la, menm jan yon seri pati politik ki nan pòch, ki pa peye patant. Sa se patant pati politik Eskwad Demokratik, li peye nan DGI 100 mil goud. Chak ane m peye patant mwen. E sa k fè, gen yon seri pati politik ki nan pòch, ki vin nan Konsèy Elektoral Pwovizwa la ki pa peye patant, yo p ap valide pati sa yo. Paske, an pran egzanp, an ou gen yon pati nan pòch, ou pa janm peye patant, ou pa janm peye anyen, epi jounen jodi a la ou vin enskri l nan konsèy elektoral pwovizwa, an mwen ou di pral valide, li p ap valide paske fò w peye leta. Yo pran pyès la nan men yo, men nou menm, nou pa ka fè menm jan a pati politik sa yo, se sa k fè nou menm nou peye patant nou. Ou wè byen, sa se imatrikil fiskal pati a. Kòdonatè adjwen, jeneral adjwen, kenbe sa pou nou. Sa se imatrikil fiskal pati a ke m peye nan DGI. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Nou ajou, pati politik Eskwad Demokratik gen tout bagay li pou n ale nan eleksyon. Nou gen yon lòt bagay n ap di ki enpòtan. Se yon seri moun ki di yo se prezidan pati politik. Nèg la di w se prezidan pati politik, li pa konn li. Li pa gen papye bakaloreya, li pa konn anyen ditou. Enben jounen jodi a fòk sa sispann. N ap mande pou yon moun prezidan yon pati politik, fòk ou omwen w gen yon diplòm, menm jan avèk mwen ki gen diplòm. Fòk ou gen lisans, menm jan avèk mwen ki te INAGE, ki se nòmalyen, ki se pwofesè. Paske m ap gade, m wè lè m ap pale, yon seri moun sòt ap reponn mwen pa enmède l, yon seri moun sòt ap reponn, yon seri politisyen ki pa menm konn li, oblije yo panse yo egal avèk mwen. Èske w konprann? Enben, nan sans sa, jodi a la, Pati politik Eskwad Demokratik, nou vin enskri la nan Konsèy Elektoral Pwovizwa. Gade byen pou wè, nou te siyen avèk PM Alix Didier Fils-Aimé, tande byen wi, nou siyen avèk PM, ok, nou siyen avèk PM Alix Didier Fils-Aimé, Pak Nasyonal la, w ap wè, Ronald Saint Jean gentan rele m la. Li di m, pa enmède l, Paul Géo Jean Baptiste pase vin pran sa. Li gentan ban mwen l. Men, èske ou wè sa nan men nèg ki gen pati politik? Yon seri nèg pati politik, se bagay nan pòch, nèg la pa gen, nèg la pa gen patant, li pa gen anyen. Epi mwen menm, ki gen tout bagay sa, ou panse yo pral valide pati sa yo? N ap di ak tout pati politik ki nan pòch, yo p ap valide yo. Jounen jodi a la, e se sèl pati politik ki reponn avèk tout kritè ke Konsèy Elektoral Pwovizwa la mande. Se sa k fè la, n ap mande avèk pati politik ki nan pòch yo, Konsèy Elektoral Pwovizwa, mwen menm, kòman w konprann? Men se yon derespektan pou l ta fout ye. Pou chak ane, m ap peye 100 000 goud, 100 000 goud patant mwen, 100 000 goud patant mwen chak ane pou pati a. Epi yon seri pati menm ki pa janm peye patant, pa janm peye DGI, pou m ta wè valide la. Bonjou. Byen sa. Ki prezidan pati politik ki pa konn li k ap kritike w la? Monchè, yon seri prezidan pati politik, yo nan pòch, nan jou k ap vin yo la, m pral site non tout moun ki pa konn. Bon, e pa sèlman moun, nan jou k ap vin yo la, tout moun ki nan politik ki pa konn li, m pral site non l. Tout moun ki nan politik, ki gen prezidan, ki gen pati politik, ki pa pase nan reto, ki fè fo papye, ki pa pase nan filo, fè fo papye, ki ap mache bay diplòm, fo diplòm, nou pral site non yo. Paske nou, e sa k fè nou menm, nou gen yon nouvo minis nan ministè edikasyon nasyonal ki rele Vijonè Demeo, ke se yon pastè, ke yon moun mwen konnen. Nou pral fè yon vetin sou tout politisyen. Paske depi w annik di politisyen an e ba w yon dosye, ou pa konn kote l jwenn diplòm, kote l jwenn lisans. Bagay sa dekouraje timoun ki te nan INAGE ansanm avèk mwen. Bagay sa dekouraje timoun lekòl nòmal. Yo, e kòmsi m ta di w, yo bare plas yo. Enben, jounen jodi a la, nou pral fè yon vetin sou tout politisyen. Nou pral di w tèl politisyen, men nivo akademik li. Nou pa nan rans nou menm, pa gen moun nou pa ka nonmen non nan peyi a. Nan eleksyon ki pral genyen pou fèt la, gen moun ki di yo p ap vote w paske w se yon abolotcho, wi. Ah, pa di m di w byen. Ki afè pa, kote w jwenn mo sa? Ban m di w byen. La nou nan yon tranzisyon. Lè w nan yon tranzisyon, pa gen zafè opozisyon nan tranzisyon. Nan yon tranzisyon, si w ta wè yon moun fè sanblan nan opozisyon, se moun ki bezwen pòs, yo wè yo pa ko ba yo pòs, yo fè yon ti souke kò yo. Nan tranzisyon an, se prepare pou ale nan eleksyon. Mo abolotcho sa, m pa konn kote nou soti ansanm avèk li, fò m di nou byen. Yo envante l. Gade byen, gade byen. Mwen toujou di sa, blan yo nan tout gouvènman. Nou pa pale blan pou nou di blan se abolotcho. Pa gen gouvènman blan pa ladan. Tande, yon bann lòt politisyen. Ou konn sa k fè nou kapab di yon moun abolotcho oubyen mwen m ap pale yon bagay konsa? Se paske depi moun nan pa gen gwo lajan nan men l, nou di l se abolotcho. Men depi l se yon gwo vòlè, li gen lajan nan men l, li nan tout gouvènman, nou p ap di l se abolotcho. Egzanp, talè m pa fout di egzanp lan. Bay egzanp lan. Bon, kowòdonatè jeneral adjwen an di m pa di sa. Se pa sa m t ap chwazi 2 politisyen tradisyonèl ki toujou nan tout gouvènman, ki toujou ap mete minis, ki toujou ap mete yon bann moun, men lefètke yo gen gwo lajan nan men yo, yo pa rele yo abolotcho. Men kòm pa enmède l, pa ko gen milyon nan men l, yo di l se abolotcho. Kòman yo rele moun sa yo? Èske se mwen menm ki ap mete tout minis sa yo? Hein? Yon bann minis, tout kote la, nèg yo toujou nan gouvènman. E mwen, nèg la vòlè, li nan tout bagay nou pa janm di anyen, men mwen mezanmi, mwen menm mwen pa nan, se pa yon kesyon, lè m fè etid de sistèm politik ayisyen an, m fini pa wè jan sa ye. M ap gade m wè militan a militan ap goumen, tandiske dirijan yo antann yo nan gwo otèl. Ebyen mwen menm ki konprann sa mwen menm. An ou panse m pral nan opozisyon la? Ban m pran egzanp, yon moun ki pa nan, yon moun ki pa t ale nan eleksyon, yo ba w yon pòs la. E tankou m ta di w yo ba w manje pou manje. E pa achte w te achte manje a. An kounya la m pral leve m pral nan opozisyon avan, kounya m pral fè kòlè touye m la, an m pral kanpe deyò nan opozisyon. Lè fini tou ban m di w byen, an Ayiti poko janm gen moun ki nan opozisyon. Gen moun ki pale de opozisyon, men ki poko janm nan opozisyon. Èske w konprann sa m ap di w la? Nou oblije, n ap tann, ou konprann, n ap tann pou eleksyon òganize, se sa k fè nou pral nan eleksyon la. Jodi a Moïse Jean Charles di l nan opozisyon kont PM nan wi, pa mande l. Kilè? Moïse Jean Charles pa nan opozisyon. Alò, sa w ap di la? Gen, e gen lòt nèg ki yon ti jan fè yon ti bri. Pa egzanp, m ap, fò m di byen, m ap ban n koze, e koze n bezwen m ap ban nou. Ban nou. Manje a separe la. Men gen yon seri moun ki pran pi gwo plat la deja. Gen nèg ki di konsa yo menm ti sak rete a yo pa bezwen ladan ankò. Y ap fè kòlè, gen nèg ki anvi fè kòlè. Gen nèg la yo di konsa monchè m pa t ka ba w ministè, PM Alix Didier Fils-Aimé sa. Li di m pa t ka ba w, m pa t ka ba w ministè, m ap ba w yon direksyon jeneral. Nèg la di o mwen menm ou mache pou sa w mwen fout kite afè w, mwen fout kite afè w. O ti direksyon jeneral mwen menm. Kiyès moun sa a? Kiyès moun sa a? Se konsa m ap di w la byen. Se konsa sa ye. Se pa kesyon kòmsi pa gen afè peyi. Nèg sa yo pa gen afè peyi ou wè moun ap regle la pou yo di w se afè peyi. Nèg sa se nèg ki bezwen manje k ap di w konsa direksyon sa twò piti. O ou menm ou bay entèl gwo ministè sa mwen menm pou ban m ti direksyon sa. E konsa sa ye. Kòm nou menm onivo pati politik se zafè pèp n ap regle. Se sa k fè nou di PM Alix Didier Fils-Aimé nou menm. Se sekirite nou bezwen, eleksyon, se wout gran sid la pou ki ouvri rapid, pou tout nèg kote kòmsi CNDDR la pou moun vin depoze zam. E m gon kesyon, m gon yon bagay pou m pa bliye. Wout gran sid la pral ouvri 100 kout zam. Make sa, pa enmède l ki di sa. Ou di l deja sa pa fèt wi, pa enmède l. Enben, li pa ko ouvri. Tande, li poko ouvri. Gen moun ki konprann se kout zam agoch, kout zam adwat. Non, pa gen bagay konsa. Tout bagay deja an plas. Lè. Di bagay la klè, èske nou negosye avèk yo? Gen de bagay m poko ka di kounye a la. Paske si m di sa l ap deranje yon bann moun. Men wout la ap ouvri 100 kout zam. Pap gen kout zam. Èske se negosyasyon oubyen mèt yo mande yo repliye? E pa kesyon, bon, e pa, ban m di w, lè w di mèt, efektivman, ke l te pouvwa, ke l te gwoup ame, tout moun nan peyi a gen yon sèl mèt, li rele kominote entènasyonal la. Depi kominote entènasyonal la di ou menm, poze w, ou menm, M pale avè w wi, se fini. Enben wout la pral ouvri 100 kout zam. Petèt ou kapab wè gen gwo cha, gwo bagay, men pa cha, pa gen gwo cha ki pral oblije. Non, se pa sa ki pral rann wout la ouvri. Tou senpleman, wout la pral ouvri, mwen di w, wout Gran Sid la pral ouvri 100 kout zam. Pa gen kout zam la. E pa kesyon si m ap toujou la. Bandi yo. Non, kounye a la, CNDDE la kanpe. Sa k pou remèt zam, sa k, si w vle remèt zam, y ap pran l, si w pa vle remèt zam, w ap mouri, e konsa sa ye. Ou pa vle remèt zam, w ap mouri. Men, si w leve w al fè rebelyon, pa egzanp, se menm jan papa pale ansanm avè w, si w pa tande papa w, enben, malè ka rive w, e fini. Ou raple w yon sèl fwa nan vi w bandi remèt zam nan peyi sa a? Non, fwa sa a, fwa sa a gen anpil moun k ap remèt zam. Ou mèt kwè m si w vle. Gen anpil espwa. Ebyen pati politik. Eskwad demokratik. Non nou pa fòseman depi pèp la jwenn se pèp la m bezwen jwenn depi wout gran sid ouvri wout gran nò ouvri wout kwadèboukè tout moun tounen lakay yo pèp solino tounen lakay yo pèp kafoufèy tounen lakay yo m pa bezwen jwenn anyen nan gouvènman e sa m bezwen. Ansanm avèk Alix Fils-Aimé Tande, paske lè w lan banditism e regilyè kote ke ou konn wè se de vagabon ki kap pran yon espas, yo fè bak yo lapolis, men mesye sa yo, yo kenbe espas la kote ke y ap mete presyon, y ap mete presyon pou enpoze pèp la vake a okipasyon l. Jodi a. Poko janm gon gwo gang, yon gwo chèf kriminèl ki tonbe. Èske se negosye nou pral nego yo, se negosyasyon k koz yon gwo bandi poko janm tonbe nan peyi a, se ti bandi yo toujou di k ap tonbe. Poko janm gen yon gwo chèf ki tonbe. Mesye k ap vin la, m panse ke nòmal, ann swiv. M panse ke sekirite a, an nou pa wè sekirite a yon bagay de tiye chèf gang, an nou wè ke pou sa pa janm repete ankò dabò. Paske gen gwo gwo, paske fò nou wè, fò nou wè ke gen efò k ap fèt. Ou konnen ke dènyèman m debake e Kafou Aviyasyon, m pa t ka pase la avan tou. Wi, se sa, gran aks yo se si ke yo pral ouvri. E nou kwè ke nan jou k ap vin la yo, ban nou, bon, pran nou o mo, pran Eskwad Demokratik o mo, se si ke e nan jou k ap vin la yo, gran aks yo pral ouvri. Fon ti tann non. Fon ti tann non pou nou. Èske se negosyasyon koz yon gwo bandi poko janm ka tonbe? Se pa kesyon negosyasyon, te gen konfli anvan, te gen divèjans o nivo de konsèy prezidansyèl la. Ebyen fon ti tann, jounen jodi a pouvwa nèt nan men PM Alix Didier Fils-Aimé. Oh fò m bliye di sa wi. PM lan pat ko PM. Se 7 fevriye 2026, manda l kòmanse 7 fevriye 2026. Kesyon w te tande PM Alix Didier Fils-Aimé te sou konsèy prezidansyèl la, lè l te sou Konsèy prezidansyèl la e nèg sa yo ki t ap fè afè pa yo. Yo te anpeche PM Alix Didier Fils-Aimé fè travay li. Se kounye a la PM Alix Didier Fils-Aimé pran pouvwa 7 fevriye 2026. Kilè l ap fini? L ap fini pandan ke l ap met sekirite, epi li gade li wè li fin fè eleksyon li tou remèt pouvwa. Sa vle di se konsèy elektoral pwovizwa pou ki bay kalandriye l pou ki PM lan pa konnen kilè l la. Se konsèy elektoral pwovizwa k ap bay kalandriye l pou di men kilè eleksyon ap fèt, men kilè pou pouvwa rive. Donk n ap kontinye pèdi tan nan kondisyon sa a? Pa gen afè pèdi tan, e men konsèy elektoral pwovizwa se li menm k ap fè etid, se li k ap fè tout bagay. Èske w konprann sa m ap di w la? PM lan pa mèt tèt li. Tou senpleman, imedyatman yo di nou men kalandriye nou pou nou òganize eleksyon. Men se pouvwa sa, se pouvwa pa nou. N ap pale pou li, n ap pale pou pèp la, n ap veye pou pèp la. Il suffit que yo pa ta respekte volonte pèp la, chwa pèp la, nou menm n ap kanpe. Men pou le moman la, nou bay bénéfice du doute avèk PM Alexis Didier Fils-Aimé pou n ale vè lè eleksyon. Men nou konnen ke pak la, wi, men tou pale, esplike, esplike pak la. Pou la bòn gouvènans, pou premye minis lan jwenn yon sètèn lejitimite pou enplante sekirite nan peyi a, epi pou peyi a ale vè lè eleksyon jeneral. Jodi a nou menm Eskwad Demokratik, kòm nou se yon pati politik ki Sa e siyati pak yo? Ki gon pakèt. Men èske pak sa gon yon dire manda premye minis? Èske pak la gon yon dire manda? Kòm etan done ke, bon, nou konnen nòmalman eleksyon sipoze fèt, je crois, pou la fen de lane 2026, sa nou rete kwè ke menm jan nou jwenn lejitimite jounen jodi a la pou nou bay premye minis lan yon sèten pouvwa pou li fè, pou l fè eleksyon jeneral nan peyi a, se si ke si nou wè kòmanse, li kòmanse etabli sekirite, paske avèk CPT a ki te la, te gen anpil ti pwoblèm, te gen anpil konfli, paske se si ke nan demokrasi sipoze toujou gen konfli, divèjans dide, divèjans dopinyon, se si ke sipoze genyen l, men kapasite pou genyen dyalòg ant lè aktè politik se enpòtan. Avèk CPT a te difisil pou te gen dyalòg. Jounen jodi a la, e premye minis lan, nou wè volonte l.